Sa se deklarasyon prezidan meksiken an aprè yon delegasyon ki te sòti nan peyi Ozetazini ki te vin fon chita pale pou yo wè ki desizyon yo te kapab pran pou yo te kapab jere kriz imigran yo k ap viv sou fwontyè Meksik avèk Ozetazini de jou an jou. E bagay la vrèman konplike nan moman sa a m ap pale la a. E yo di a chak deklarasyon nouvo prezidan fè e li bay imigran yo espwa pou yo kite peyi yo pou yo kapab antre sou fwontyè Meksik avèk Ozetazini. Ou menm k ap gade videyo sa a, ret gade l jiska lafen, mwen pral esplike w. Ou menm tou ki poko like paj sa a, pa neglije fè sa. Sou paj sa a, w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w sou li. E pa bliye, objektif mwen sou chanèl sa a se pou m kapab enfòme w de tout sa ke w pa konnen. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Wisler Delcius, m ap viv Meksik, Tijuana, Baja California. Ou menm k ap gade videyo sa a, ki renmen travay sa a, ki ta renmen ban m sipò w, kòman ou kapab fè sa? Pase sou chanèl YouTube mwen an ki se Wisler Delcius. Gade kèlke videyo epi abòne avèk chanèl la. Lè ou fin abòne, asire w ke ou peze ti klòch notifikasyon an. La, nenpòt lè m lage yon videyo, videyo sa a pral jwenn ou otomatikman. Se sèl fason ou kapab ede m fè travay sa a. Pou m kòmanse avèk videyo sa a, sa se deklarasyon prezidan Meksik la, aprè yon delegasyon ki te sòti Ozetazini ki te vin fon chita pale pou yo wè kòman yo te kapab jere kriz imigran yo k ap antre sou fwontyè Meksik avèk Ozetazini de jou an jou. Ebyen se deklarasyon sa a prezidan Meksik la li menm li te fè. Li di Meksik se yon peyi ki lib, yo fè sa yo vle, yo pa depan de pèsòn. Se deklarasyon sa a prezidan Meksik la li menm li fè pa bò kote pa l. Ebyen nan moman sa a m ap pale la a bagay la vrèman konplike. Nouvo prezidan an ki gen anpil presyon dèyè l, ebyen sa koz lè ke ou pa panse yo fon depòtasyon an Ayiti. Ou ka wè semèn sa la tout moun ki antre yo lage yo, e lòt semèn k ap vini e tout sa ki antre yo depòte yo. Se konsa bagay la ye nan moman sa m ap pale la. Malgre tout depòtasyon k ap fèt, men sa pa janm anpeche moun yo antre yo menm y al pran chans yo. E sa kapab rive yo lage yo e konsa tou, se te nan semèn ke y ap fè depòtasyon an, e devenn paw sa kapab rive ou tonbe anba an Ayiti nan peyi lanfè a. Aprè tout desepsyon, ansyen prezidan li menm li te fin pran nan men Facebook, Twitter, ebyen ansyen prezidan li menm l ap travay pou l kapab vini avèk pwòp aplikasyon pa l. Men ki non aplikasyon sa? Pa gen moun ki konnen. Men nan mwa k ap vini la yo gen posiblite pou n jwenn yon aplikasyon ansyen prezidan pou n kapab layite kò nou sou rezo sosyo yo, menm jan n ap layite kò nou sou Facebook, Instagram, Twitter. Ebyen ansyen prezidan li menm l ap travay pou l kapab vini avèk pwòp aplikasyon pa li. Malgre depòtasyon yo toujou kontinye yo pa janm kanpe, men objektif anpil moun se kite Brezil, kite Chili, yon fason pou yo kapab pi pre Ozetazini. Moun yo pa janm sispann pran wout la, e moun yo di pito yo pi pre ke yo pi lwen. Paske peyi nou pa ofri nou anyen, se chache n ap chache, kote dlo a koule pi fre a, se la n prale. Se tout enfòmasyon mwen te gen pou nou jodi a. Ou menm k ap gade ti videyo sa a, pa neglije pataje l pou plis moun kapab wè l. Ou menm k ap gade videyo sa a ki poko abòne avèk chanèl sa a, pa neglije fè sa. Sou chanèl sa a, w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w sou li. Ou menm ki te pran san w, ki te pran tan w pou gade videyo sa a, ke Bondye beni nou, a la pwochèn.